Kaka sa pa bon menm non. Kaka o Brezil la m plis kwè ladann, yo pale de misye anpil. Misye bon men kaka Ayiti a oh! Peyi sa li pa bon non, tout bagay nan peyi sa nèt pa bon, e pa m ka rive. Pa manti vre non. Mezanmi sèl Ayiti kaka yo konsa menn, tout bagay pa bon nan peyi a. Oh! Se pa kaka nan mouda w menn pou l ap ba w pwoblèm met sou li. Mezanmi! Oh! Bon mwen si m arive. Non! Mezanmi men pòt la fèmen. Ki pwoblèm ou gen la menm? Yon fanm gen la pou sèvi papa pou m marye nou. Yon lòt nèg ap frape l sou mwen wi menn. Oh, yon lòt nèg ap frape l sou ou menn? Kiyès sa? Jean Wilter menn? Ki Jean Wilter sa? E machè monchè. Oh, sa k pase menm? Ou pa janm tire drapo Ayiti sa sou ou menm? Oh, e tire papa, drapo sa pa janm desann sou ou menm? Oh, oh. An palan de sa mesye, aprè mwen Ozetazini papa, teknoloji a tèlman avanse menm. M pa ka te konprann teknoloji sa mesye. Pandan m Ozetazini m pral pran avyon pou m vin Ayiti. Epi, lè m gade andan avyon, m jwenn yon nèg ap fè yon ti twalèt 200 pye. Kisa? Sa se yon bagay m pa ka konprann menm. Teknoloji an ki avanse konsa patizan? Ah ah, kòman sa pa ka konprann nan? Pa di anyen la menn. Kisa? Aprè sa w pa nan ti bal menn. M wè yon fanm menn ki di m je t'aime menn. Li pa ka ekri l non menn. Oh ah, li pa ka ekri l. Sa pa fanm monchè.